Bonswa tout moun, kòman nou ye? Avan m kòmanse pale avèk nou, mwen di nou mèsi paske mwen wè nou abòne avèk chanèl la. Kontinye abòne, like, pataje. Konsa, n ap ankouraje m pou m vini avèk lòt videyo pou nou. Mèsi davans. M ap montre nou bebe la ki nan bèso l. Nou kapab wè, mwen retire tout kontou bèso yo paske bebe an toujou antre nan yo lè l ap dòmi lèswa. Li toujou antre anba yo. Mwen retire yo pou m ka fè plis pridans paske si toutfwa li ta antre anba yo, tèt li gentan anba l, ou konnen se yon timoun li ye, li p ap ka fè efò pou l etire yo. Mwen oblije etire l paske m pa vle pou l antre anba yo pou l pa ka respire. Mwen etire l pito. Ok, m ap mande nou menm ki gen timoun, fè prekosyon paske timoun yo vrèman, vrèman boulvèse kò yo lè y ap dòmi. Tankou jan w ap gade l sou zòrye sa a, li p ap pè pou l desann, pou l antre pye l nan tou bèso a kote w ap gade l la. L ap antre men l, l ap antre pye l. M konn jwenn ti pye l antre ladan l, se mwen menm ki rale l, mwen etire l. Men w a imajine w si se te tèt li ki te antre anba bagay yo, sa vle di la li pa t ap ka respire. Ok, mwen jis fè ti videyo sa pou m ka di nou pran plis prekosyon avèk bebe nou genyen. Mwen menm se yon timoun ki gen timoun, so mwen pran prekosyon pa m nan, mwen ap envite nou pou n fè pa nou paske sa vrèman, vrèman enpòtan pou n fè. Ok, pa bliye, e nou menm ki granmoun, e nou menm ki pou pwoteje timoun yo paske yo pa konn anyen, yo ka fè nenpòt sa yo vle, nenpòt bagay ke yo pa rann kont de sa yo fè a, ok? Mwen ap mande nou pran plis prekosyon. Men ni, jan m t ap di nou, li pa dòmi. Bon, men menm, wè kote li kite zòrye a, men kote li kite zòrye a, men tèt li, epi men pye l. Men pye l, egzakteman nan tou. Wè, men ni, sa vle di, fòk nou pran anpil, anpil prekosyon avèk timoun yo. Men, se pa manti m ap bay, ke nou wè tèt li antravè nan kabann nan, pa vre? Men ni, se pa manti m ap fè, ok? Se pa manti m ap fè, m panse nou byen wè tèt li antravè sou kabann nan. Men ni, pye l egzakteman nan yon tou. Bon, men bebe, demwazèl la fin benyen la, l ap pran plezi l. Sof ke lè w mete l kouche, li pa rete dwat. Se sa k fè mwen menm, mwen dezabiye kabann li an. M kite l avèk dra sèlman paske li vrèman frajil, ok? Mèsi. Bye.